mesye! Ah mesye! E kounya m wè Jantiyòm gen Ginen, e kounya m wè Jantiyòm gen mèt mis dakò avè l, e kounya m wè mesye m gen djab ki nan djab mwen vre mesye. An konsa mesye, ti pitit la vin di m mesye y ap chache m pou yo fout mwen bwa kale, e te bagay tout bon? Hee mesye! Men ni, men ni, nèg kraze mesye, on nèg ki vann nanm ni avè djab mesye, m wè tèt mwen m bèl, Pou kounye la, pou ti salopri sa yo, pou ti banben sa yo konnen mesye, yo te ka bay Jantiyòm bwa kale. Atche mesye woo! M nè kraze mesye. M nè kraze mesye, menm mwen, menm mwen mesye, m wè tèt mwen m pè mesye. Mwen menm mesye, lontan mesye m te gen 8 ane, m fout tchwe manman m mesye. Pou kounye la, tonnè, m fout pike. M nè kraze mesye. Gade yon malpwòpte mesye. Oh, n ap chache m pou nou ban m bwa kale, epi kounye a w vin tonbe anba men m. Jodi a pa gen pwoblèm, se F ini, se F I k ap fout vin pase la. Advèsè m ou ye, w ap chache m pou ban m bwa kale, epi w vin tonbe anba men m la. Hey! Lyon an fon gòl ankò. Vin met tèt ou la. Vin met tèt ou la, Ilojèn. Gade yon malpwòpte mesye, gade yon malpwòpte, m ap chache w, w ap chache m pou touye m, epi w vin tonbe anba men m konsa. Hein? Sa vle di nou konn kouri nou pa konn kache. E pou m al bwè kleren nan tèt Ilojèn. E jodi a la, e pou tèt sa, e pou tèt sa ale nan bandi a. Eh, kanpe la, sa pa Ilojèn? Eh. Mezanmi papa, ou kwè pa touye Jantiyòm? Bon, ti dam nan pa konn zòn nan, m pa konn ki kote li fè Bondye. Mezanmi, elas. Konsa Jantiyòm te ye, yo ta bay Jantiyòm bwa kale la. Elas. Te m pran bagay sa m pran ti chita papa. Hey! Papa, bravo. E kot ti dam nan do fè menm? E li pa konn zòn nan. Se premye jou li vin nan zòn nan. Antouka Bondye ou konnen. Men jan m bouke la mesye m pa ka al chache l non. M bouke anpil m ap fè yon ti poze anvan. Bravo, konsa moun zòn nan danjere? Hey! Bravo. Ba yo frajil nan men jantiyòm la, ba yo frajil. Kounya la mezanmi, lè w gade yo fin boule jantiyòm wi. Lafimen sa m wè k ap moute anlè a la, sa e jantiyòm li ye. Sa pa gen lòt non se jantiyòm ye. Gade yon malpwòpte mesye! Ti Jak! E pa vre! E pa vre mesye! Ti Jak! Oh, pitit fi m, epa w chita pou kont ou la? Oh, tonton, m pa wè si w ap vini non. M t anndan, m t ap fè yon ti dòmi la, bon lè m gade m wè m pa wè w. M soti la, m wè w te kite yon kafe la pou mwen m bwè youn. Wi, m pa t vle reveye w. Ok. Monchè, m byen kontan w vin jwenn mwen la, nou la, bon. Depi semèn nan la, m ap byen manje wi. Paske m pou kont mwen nan kay la, e m pa gen tan, ou konnen tout tan m legliz la, bon, pa gen tan. Men m remake yon bagay, alò eskize m wi si m pale konsa paske m gen lontan m pa wè w, ou toujou vin jwenn mwen, ou vizite m, ou ale, ou vini. Men depi avan yè w vini, bon mwen m di lè w gade kèk bagay ki pase w, m ap tann pou m wè si w ap pale avè m, pou w esplike m kèk bagay, men m wè w pa di m anyen, e w kite kay ou fèmen ak tout bagay, bon si w t ap vin jwenn mwen pou w rete. Ou t ap vin a bagay yo, ou pa vin avè yo. Hey, m sezi. Ou menm sa? Ti Jak! Apa w vini pè a? Pou kalte aksyon m wè ki pase la nan yon granmoun nan. Pè a m pa t ka pa kouri, bon m pa gen presyon non. Ou te swete pou m mouri, e pa vre? Pè a m pa gen. Ou te swete pou m mouri? Bon m pa gen presyon mwen pè a m pa kouri. Mesye wo Ti Jak mesye ki di y alye m mesye. Ti Jak mesye kanpe dèyè do m mesye. Pou Ti Jak wè m nan gè mesye, Ti Jak kouri. Pè a gen moun k ap fè. Ou gen presyon vre. Depi m wè w vini, jan se pa kesyon m gen presyon mwen Ti Jak. Depi m wè jan moun sa yo pran w. Ti Jak, met sak ou deyò nan lakou a. M wè moun sa yo pran w. Ti Jak, m fin pale, met sak ou deyò nan lakou. Pè a, pè a, sa fò w pa di tou. Sa fò w pa di, si w vle m goumen pou sa, w pa di w ap met presyon sou mwen. Hein? Ti Jak, m di w mete sak ou deyò nan lakou a. Pase ou lach twòp. Ou se yon nèg ki lach. Pase si mwen avè w nou pati, n al fè yon misyon, epi ou wè y ap ban m bwa kale, ou kouri kite m, se ke ou pito la pou w pase. Foul moun sa, sa m te ka fè? Foul moun sa. Sa m te ka fè? Bon, apa ou menm ou vini. Si, ok, si m te rete yo te vini. Ti Jak, m pa vle, m pa vle, m pa vle. Kounye w ap pale, pè a, kounye w ap pale. M pral mete mwen sou ou, ou mèt antre anndan, m pral mete mwen sou ou. Ou mèt antre, m pral mete mwen sou ou, Ti Jak. Pè a, gon bagay te bliye fò m dèyè. Ti Jak, e pwen m pral mete sou ou, paske m wè si m pa mete pwen sou ou, e ou s on nèg lè w kouri kite m nan gè yo, w ap vin jwenn rezon sou mwen, w ap toujou di m se pwen m pa met sou ou. Ti Jak, antre anndan, m pral mete pwen sou ou. La m ye. E bon, m prèske pa fè anyen lè m la, men pandan w vin la, vrèman ou ede m anpil vre wi. Men gon bagay m ta renmen di w, paske m wè pandan tout tan ou toujou vini, ou vizite m depi lè defen an te la, toujou vin vizite m, nou tout nou vini la. Men, depi avan yè m wè w vin ou tris, w ap panse, se pa konsa m te konn wè w, kounye a m di bon. Fò m fè yon ti dyalòg avè w pou m konnen sa k pase w. Èske se yon pwoblèm ki pase w oubyen èske se de twa jou ou vin fè avè m? Paske fò nou pale. Bon, m te byen kontan vini vizite w tou, poutèt ou konnen depi lè defen an, depi lè Kèvens te viv, m te toujou renmen pase vin vizite w, paske ou konnen e kretyen m te ye tou. Men depi lè l mouri an, m pa janm vin ba w yon vizit. Epi m di, fò m vin ba w yon vizit. Epi, pandan sa tou, m tou ap reflechi avèk kèk bagay, men se pa anyen ki grav non ki genyen. Men, pandan sa, m te byen anvi di w yon bagay wi. M la pou m tande w, m mèt esplike m. M sonje yon lè m te timoun, epi m wè w t ap sot nan yon sèvis. M pa konn si w sonje non. Wi, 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 lè malfetè a te bare nou an. Wi. Epi menm kote a malfetè bare nou nan wout la, nou te disparèt ansanm, nou toude a disparèt ansanm. Ok. Kounye a la mwen m ta renmen konnen, èske pwen sa ou toujou genyen toujou? Paske mwen, an reyalite se pwen an m vin chache pa tonton. Ti Jak antre anndan, m pral mete pwen sou ou. M pral mete pwen sou ou. Epi pou di konsa, nan ki nivo w lach konsa Ti Jak? Ti Jak, Ti Jak, Ti Jak, Ti Jak, apiye w nan poto sa la, m pral fè yon sekrè pou ou, m pral fè yon seremoni. Ou mèt apiye w nan poto sa la Ti Jak. Ti Jak! Kèt mesye, Ti Jak! Ti Jak deyò moun nan Ti Jak! Gade yon tenten mesye! M di misye m pral mete pwen sou li mesye! Wè! Wè! Sanzave a kouri. Sanzave a kouri. Anben pa gen pwoblèm Ti Jak, ou kouri, m ap pran w. M konnen, m konnen, m konnen, m konnen lè w grangou, se isi w vin dèyè zepi mayi, ti bougon mayi. M ap pran w. Bon, Kounye a la pa gen pwoblèm, lyon an pral mèt kò l nan lari pou m al nan sous la, pou m al nan bouda timoun yo, pase m konnen se lòt bò a yo pral boske ti dlo pou m fout yon pwazon. Pase si timoun yo la nan lakou avè m, y ap manje avè m mesye, la isit la la timoun yo boukannen mayi, pou timoun yo leve kont mwen nan zòn nan vre. Hein? On sèl ladan yo mesye, kay mete m sou men m, li di m konsa men yo pral ban m bwa kale. Sa ou mèt tande, mèt tande, li pa sanwont. Li pa sanwont non, li pa engra tou. E m ap fon kout mouchwa pou m remèsye mèt Miskato, paske si li pa t fè m tounen chen, moun yo t ap ban m bwa kale. M remèsye mèt Miskato. E gade, ginen an, nou la avèk mwen, m remèsye nou. M gen lontan m pa ba nou manje, li gen lontan m pa ba nou dlo. E nou pa bezwen okipe nou, m pral kase met nan men nou. E kounya m wè Jantiyòm ki dyab vre. Men dyab la, oh, men dyab la. Yo wè Jantiyòm ap mache, yo di se dyab la. Se mwen menm, oh. M kraze mwen, mwen menm wi. Mwen menm mesye, moun isi konnen yo ka met dlo m atè. Adje mesye, m resi konnen mesye, m pa pran nan ti kou sa yo. M resi avèk Ilojàn mare konplo pou yo vin ban m bwa kale. Hein? Yo sa ka mouri konsa? M nan kraze mesye, menm mwen m ap gade m nan miwa dèfwa m pè tèt mwen. Epi pou moun sa yo wè m yo pa pè m, pa gen pwoblèm. M pral met kò m nan lari. M pral met kò m nan lari pou m al chache timoun yo kote yo ye a, fò m jwenn yo. Monchè, pa gen pwen. Lè w pale de pwen, w ap pale de bagay mistik, w ap pale de bagay moun k ap sèvi dyab. Men, nou konnen depi w piti, ou jwenn mwen, tonton w se Bondye l ap sèvi. Se legliz nou ye. E n ap chache nanm pèdi. Sèlman, e la parole de Dieu dit, moun ki chwazi Senyè a kòm bèje yo, yo kache e yo pwoteje. Anyen mal pa ka rive yo, Bondye ap toujou kanpe pou pwoteje yo. Alò mwen menm Bondye te pwoteje nou jou swa sa a. Menm mwen menm, m pa t janm konnen ki lè bagay sa a te rive. Se sèlman m rete, mwen wè ebyen malfetè a avè mouchwa l, l ap souke, epi mwen menm lè m gade kote w wè ou te wè nou an, se la m wè Bondye mete m. Sèl sa, pitit fi m, m ka ofri w, m toujou ap di nou sa depi n tou piti, asèpte Jezi kòm Sovè nou. Lè nou an difikilte, l ap kanpe avèk nou. Men pa gen afè pwen an, e nou pa konn bagay sa yo, paske lakay Bondye pa gen afè pwen. Lakay Bondye se priye, fè Bondye konfyans, epi nan tout difikilte w ye, Bondye li menm l ap ede w. Men si m ta vle poze yon kesyon, men si w bezwen pou w gen yon pwen pou w disparèt, gon rezon, pou ki rezon menm ou ta renmen gen pwen sa a? Paske mwen menm m ka ba w Jezi e Jezi ap pwoteje w si se nan difikilte w ye. Bon tonton, si sèl mwen menm ou genyen kòm sobrin ou, m sot jis nan peyi m kote yo t al mete m nan m vin jwenn ou. M mande w yon ti pren. E bagay la te fèt nan prezans mwen, ou te di yon bagay. M pa t tande w te di Jezi. Ou te di yon bagay tou piti, lè m gade m wè m lòt kote. Sèlman m ap di w byen, lè ou se sèvitè Bondye, e ou toujou fè Bondye konfyans, menm si w pale nan kè w, Bondye tande w. Ou ka pa tande sa m te di a, men sèlman m te di Jezi sove nou, paske nou pa moun ki konn chache moun kont. Sèlman moun k ap sèvi Bondye, ènmi an toujou pa vle wè w. Li rantre nan kè moun ki panse mal yo, li pran yo, li itilize yo pou fè nou mal. Men, mwen menm sèlman m te bezwen pale avèk Bondye, epi antanke sèvitè l, li tande m. Li rekipere m nan pwoblèm mwen te ye a. Men pa gen yon afè de pren. Se sa m vle di w la a. Mwen m vle ba w sekrè a, sekrè a se asèpte Jezi kòm sovè w. Mwen se sèl sa m konnen m te fè. M asèpte Jezi, m gen l konfyans, e se pa sèl nan difikilte sa a li retire m, li retire m nan plizyè difikilte toujou. Sèl sa m ka di w, si vrèman vre ou vin chèche yon bagay nan men tonton w, ou jwenn li deja. Se Jezi ke l ye. Sèl li menm ka ba ou. Depi w asèpte l, m ap priye pou ou, epi kèlkeswa sa w wè ki te rive a l twò piti pou l ta rive. Paske Labib rakonte nou, li fè n konnen te gen yon nonm ki te posede yon pakèt move zespri. Jezi te sèlman rive l lonje men sou yo, epi sa w tande a, tout move zespri yo te disparèt. Batime te gen tout vi l li pa t wè. Jezi sèlman pase men nan figi l, li te fè l wè. Sa vle di pa gen bagay Bondye pa ka rezoud pou ou. Sèlman ou bezwen fè l konfyans. Si w asèpte, ou pran Jezi, m ap priye pou ou, epi depi jodi a menm, sa w panse m gen sou mwen an, w a genyen l ki se Lespri Bondye a. Bon tonton, Kèvens ki t ap sèvi Bondye tout jounen, tout nwit, kote w pran l dèyè do, li mouri, yo touye l nan kout zam, nan maji. Monchè, m ap di w byen. Tonton, ou pa vle ban mwen sekrè a, tonton, ban m di w bagay. Si Si w wè m vin jis la, m kite tout afè m lòtbò a, se viv m pa ka viv lòtbò a wi. Lòtbò a, pou w viv kote m soti a lasous, fò w gen prens ou wi. Pitit mwen, m ap di w yon bagay. E ou sot pale de mari w ki pati pou letènite. Èske w janm tande gen yon pastè k ap preche ki di Labib di nou p ap mouri? Wi, nou gen pou nou mouri. Nou pa konn ki jan n ap mouri. Nou pa konnen paske ansyen yo, apot Pyè, apot Pòl, mesye sa yo se tiye yo te tiye yo. Genyen nan yo se avèk siy yo te fann yo an de. Genyen nan yo se ak kout wòch yo te kalonnen yo. Sa pa vle di paske w se sèvitè Bondye ou pa ka mouri. Wi ou ka mouri. Men, si se pou Bondye ou mouri, monchè, ou pa gen okenn pwoblèm pou wè avèk lèzòm. W ap sèlman tann retou Jezikri a. Epi pou transfòme, pou resisite. Men sa mwen menm mwen vle di w, mwen pa vle pou al. Bondye fè se mwen ke w vin kote. Se Bondye menm ki voye se mwen w vin kote, se pa yon lòt moun. Se sa k fè sa m konseye w, asèpte Jezi kòm Sovè w. Depi w fè l kounya menm, w ap deja gen pwisans ke w panse ki se pwen an. Li pa maji, sèlman se pwisans Bondye li. Pa gen anyen ki enposib. Sèlman, m ta swete, pandan w nan kay la ansanm avè m, m pral legliz aprèmidi a, mete rad sou ou, nou pral legliz. Si jiskaprezan ou poko santi ou prè, lè w rive legliz la, fè m konnen. M ap priye pou ou. Fè m konfyans, fè Bondye konfyans, sa w bezwen an, w ap jwenn li. An palan de zòn nan ke w di moun pa ka rete ladan l, zòn sa a, li pa gen yon legliz ladan l? Zòn sa a, zòn sa a pa gen legliz ladan l. Ou vin anpil moun lòt bò a. Bon, tonton, ou wè se Bondye, ou wè se Bondye ki voye w la, monchè. Se Bondye ki voye w. M pa di w se pa ou ki vin la, se Bondye ki voye w. Zòn sa a pa gen legliz ladan l. Se pou mennen m lòt bò a, paske ou konnen m soti lòt bò a lontan. Afè pa gen tan, lè fini frè Kervens toujou vin wè m. Sa vle di, li pa ban m tan pou m al lòt bò a. Mwen menm m pa konn anyen k ap pase. Se pou mennen m lòt bò a. E pou nou kapab bay levanjil la, ou menm ou on bò, mwen menm m on bò, nou met tèt nou ansanm la, pou nou fè travay la, men ou pa vle. Mwen m pa gen pwoblèm si w ap mennen m non. Kilè w anvi ale menm? Lè w vle menm. Okontrè, se paske nou gen sèvis aswè a ki fè nou pa ka ale jodi a. Men demen si Dye vle menm ou mèt mennen m, m pa gen kras pwoblèm. M ap byen kontan mennen w. M pa gen pwoblèm. M ap byen kontan mennen w lòt bò a. Demen m ap pral prepare rad ou menm, demen si Dye vle m ap mennen w lòt bò a. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, sèlman fè Bondye konfyans. Men, m ta swete sa w wè m di w la pou fè l. Si reyèlman vre ou bezwen gen pisans Bondye sou ou, lè w an difikilte pou l pwoteje w, fò w asèpte Jezi kòm Sovè w. Ebyen, m ap kite w la wi. M ap kite w la. Pou m deside pou m pou priye pou mwen an, epi m ap fè w konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm, m pral aranje m la pou m si m al legliz. Ou menm tou degaje w pou wè si w ta aranje w. E de tout fason, jan w wè nou di a, demen si Dye vle, byen bonè, n ap leve, n al lòt bò a, paske w konnen distans lan lwen, e se apye nou prale. Ebyen, pitit fi m, ban m al aranje m non. Anben dakò. Ok. Ebyen, m tou met chèz la anndan an? Wi. Ok. Tonton m pa vle ban m pwen an vre isi. Tout pawòl m ba li pou l ban m pwen an, li di m se Bondye, se priye, se legliz. Men m jwenn yon bon fason m pral pran l. M ap voye li menm menm fini ak Jantiyòm. Depi m pran l nan pawòl dous la, m mennen l lòt bò a lasous. Li pral konvèti tout moun lòt bò a. Lè l rive sou Jantiyòm, Jantiyòm pral toke kòn li ansanm avè l, l ap tou disparèt Jantiyòm. Epi m ap tou jwenn solisyon. Bon, se sa m t ap chache, epi m jwenn li pou m pa pran l. Depi si te lè tonton nou nan wout. Pandan m ap di sa la, ban m al prepare mwen pou m met rad sou mwen, pou l ka wè m sou legliz la ansanm avè l, epi pou l ka al avè m lòt bò a. Se sèl fason pou m itilize pou m fini ak Jantiyòm. Paske Jantiyòm nan bay twòp pwoblèm. M p ap sòti bò isi a san m pa jwenn yon solisyon a Jantiyòm menm. Ban m leve al met rad sou mwen. Kèt mesye. Gade la mesye jan l kraze la. la sa, m ap vann kou a. Yon mafya. Oh, pè a. Men dyab la, oh, men dyab la, men dyab, oh. Pè a, kòman w ye? Monchè, ou konnen nou la, nou la, n ap boule, n ap viv anndan kabarè. M te gen anpil bezwen w, pè a. Ou te bezwen m? M te bezwen w anpil, pè a. Men Bondye fè mwen menm ou te bezwen, wi. Wi. Wi, pè a. Anben avanse bò isi, ou mèt avanse bò isi, ti gason. Pè a. Mete, mete, apiye moudon nan kwen an. Ok, pè a, pou m te di w, se te Kris deja. Eti? Ou pa asepte Kris deja? Ki moun ki Kris la? Ou pa tande pale de nonm sa? Non monchè, on sèl nonm m te nan kont avè l nan zòn nan, m egzekite misye, m pa gen kont avè nonm nan zòn nan ankò. Non, men ki nonm w ap pale? Monchè, di sa w gen pou di, pase kabrit yo m pral wè anba la, m tande w ap di m si m konn nonm. Pou m esplike w, èske w pa tande pale de nonm ki te vin mouri pou nou sou bwadye Kalvè a? Nonm ki bay lavi ki pap janm fini an. Ou pa tande pale de nonm sa? Mwen menm, lavi sa, e mwen ki te mete li nan mwen, epi e mwen ki te mouri pou tèt mwen. M pa wè kisa w ap di konsa, ti gason, ou genlè pèdi tèt. Tande, pou m byen di w, mwen menm, mwen kwè ke se sèl Dye ki ka fè pou ou. Pa gen pèsonn ki ka fè pou ou ankò. Se sèl Dye. Asepte Kris kòm pèsonèl. Pèsevere, tande frè m. Dakò pè a. Pèsevere. Tankou, pa egzanp, lè w di asepte Kris la, kòman i ye menm? Esplike m pi byen pou m ka konprann, paske ou menm si w nan domèn nan. M ta swete w fè lapè ak Kris. E wè jan w ye a la, depi w vin jwenn Bondye, w ap vin pi bèl. W ap vin pi fre. E m ta swete ke lè w vin jwenn Bondye, e lè sa a, w ap vin gen plis fanmi. M sou san m la wi. M sou san m la wi. Paske si m pa t sou san m, paske ou derespektan anpil, pou w wè kòman m fre nan eta sa la, epi pou w di m konsa pou m asepte Kris, m ap vin pi fre. Sèke, sèke, sèke m pa fre. M pa fre. W ap vin pi fre nan non Jezi ki te vin mouri sou bwa kalvè pou nou an, ki ban nou lavi ki p ap janm fini an, frè. M pa konn afè bwa kalvè sa w ap di la. M pa konn afè bagay Kris sa w ap di la. Esplike m misye. Paske mwen m pa rekonèt on moun, ou di konsa pou m al fè lapè avèk on moun. Si m pa t nan kont avèk on moun, m pa ka pral fè lapè avèk on moun m pa rekonèt. Kris sa w tande pale a m ap di w la la, m ap esplike w Kris la. Se yon Kris ki vrèman sen anpil, e l pisan anpil, e l fè mèvèy. Li fè pi gwo mirak ke ou pa ka fè ak men. Mwen menm, ti gason m tonnè kraze m, tonnè boule m, mwen menm, nan zòn isit la la, mwen menm, mwen m pa kon nèg ki ka fè mèvèy pase m. Pase mwen menm, nenpòt ti radòtè, ti santi pise ki ranste avè m, nan klendè m fout on kout poud m tchwe w. Mwen m pa wè ki nèg ki ka mèvèye pase m. E jou m ta vin ouvè tou, m konnen on nèg ta pi pisan pase m nan zòn nan. Se kouri pou i kouri al ret nan lòt zòn pou i kite katye a pou mwen. Pase mwen menm nan zòn sa isi a la, se mwen k wa, se mwen k lyon, se mwen k dirije l. Ou pa ko wa. Si w ap wa, e pa apre Jezi Bondye a. Sa vle di se yon menas. Sa vle di ou kanpe m sou wout mwen, ou kanpe m sou wout mwen, m panse se yon bagay serye ou pral di m, epi w di m poko wa. Sa vle di ou vin menase m. Frè m, ban m di w, asèpte Kris frè a. L ap enpòtan, asèpte Kris. Mete Kris nan lavi w, pou w ka gen lavi ki p ap janm fini an. Mete Kris nan lavi m, sa vle di lavi m gen an l ap fini kanmenm. E nonm sa a wè si w pran li, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Frè m, kite m di w yon bagay. Wè m ap di w lavi p ap janm fini an. Ban m esplike w yon temwanyaj. M se yon moun ki pase anpil mizè anvan ke wè m la. Jezi soti lwen avè m anpil. E wè depi ke m fin jwenn Jezi, m santi m vin yon lòt moun. E tout moun sou lari te konn wè m, yo te konn ap kouri pou mwen, yo te pè m. Pou jan ke Bondye, pou jan ke m te ye. Ou wè jounen jodi a, lavi m chanje. Lavi m chanje mesye. A vle di misye chanje lavi w? Wi. A men vin avè m pi klè, paske si w di m misye chanje lavi w, se ke w nèg ou rekonèt. Wi. Anben, pa gen pwoblèm ti gason m, m gen kabrit yo m pral chanje anba a, e m ap pase bay bèf yo dlo, m wè li kòmanse, solèy kòmanse kouche a Lanjelis. E, m ap voye yon komisyon ba ou, m ap voye yon komisyon avè w pou bay misye pou mwen. Di misye, m gen pou m fè rankont avè l wi, men gen kèk bagay m bezwen òganize nan zòn nan, fò m òganize yo anvan m jwenn avè misye. Wi frè m, m byen si ke ou konprann sa m esplike w la. Men m swete pou m byen di w, al reflechi, al reflechi sou sa m di w la. Dakò mon frè? Dakò pè? Mwen menm jouska mentnan, si mouda m te gen zòrèy, m t ap di avè mouda m w ap pale, paske m ba w yon komisyon pou w pote bay yon moun, m wè w kanpe la. Kòm se mwen ki pou deplase, m deplase. E pa bliye bay misye komisyon an mwen tande. Nèg la w di k rele Jezi a, di mwen menm Jantiyòm towo gonde, m mèt lyon isit la la, m bezwen fè fas avè l, pou m konnen apre m nan lasous si gon mèt. Ok. Dakò. Oh Bondye. Gade kòman ke m esplike pè a byen. Li demontre m ke l konprann. Men m ta swete ke l reflechi nan sa ke m di l la. Bondye, m kwè ke ou se Bondye ki konn aji a. Ou tande, ou se wa de linivè. Aji. Chèche nanm ki pèdi yo. Toujou chèche, chèche nanm ki pèdi yo. Kiyès ou ye? Pa bezwen sote. Kisa w di? Jezi voye m sou wout. Ebyen, ann pale. Kisa w pote pou mwen? Mwen chita, mwen chita, pa bezwen sote. Ou fè kè m sote wi menn. M panse vòlè wi menn. Ay kite w, mwen chita. Ebyen, ann pale. Nan ki m ka ede w silvouplè? Kiyès k avè w nan wout la? Gen moun avè w la? Pou kont mwen m ye. Monchè, yon bras m gen pou w la wi frè m. Ann pale. Sòlda sa m gen la pou nou frè m. Chaje fò nou. Bèl bagay, bèl poul. Gade, m pa t sou bras non menn. Kòm lari an se yon vi bras li ye, ti jèn pa ka ret chita depi nou jwenn bras la n ap fè l. Ale vit man, e ou pral fè lajan tou. Konbyen w ap lage l? Ban m sa w gen sou ou la. Enben pa gen pwoblèm, n ap pale menn. Ou konnen bras sa l pa ka fèt nan lari jan w konprann la. Kilè m pase tcheke w? N ap pale. M ap ba w bri sou telefòn. Alèz. N ap pale. Wè manman dlo pete galon nan kounya wè map di manman m sa. Ou konn manman m se gwo zye nan peyi a map di sa. Sa ki te mele m sa pa mele m sa pa mele m sa pa mele m di sa. Sa pa mele bouda ou ka wè m jete dlo la. Ou konn manman m jete dlo la ou konn manman m ou konn manman m se gwo zye konn pete. Ou konnen e pa nan goumen se sèl li. E pa zanmi li ye li sot gade lap goumen. Fè la bouch ou sa ivyo ivyo. Li pa menm ivyo a pa menm sak pa ivyo la menm. Se la nou menm de zanmi li ye nou toujou ap goumen. Ah ou menm nan fè la. Pa se rive la pa di anyen. Rive la gade nou tap pale. Oh timoun. Se pa mwen k ap fè fim nan devan patwon an non, se pa mwen, se pa mwen. Se pa mwen. Oh, sa vle di n al ban m bwa kale nou di e fim nou t ap fè. Se pa mwen, se pa mwen. Aben, mwen menm antanke yon granmoun nan zòn nan, m pa la pou vyole lalwa, m pa la sou vyolans. M t ap wè l enposib tou pou m wè granmoun kou wè m, pou m nan fè diskisyon avèk timoun nan lari. E m soti lavil la la. M soti lavil la, m wè yon machann k ap vann lèt, ti poud lèt yo. Epi m di konsa m achte, m di konsa m achte. pou m ka ba nou. Nou tande? M di m achte lèt la pou m ka ba nou. E, men lè nou rive, piga nou di granmoun nou si m te ba nou lèt. Lè m di nou sa timoun, depi lontan nou konnen m se gwo abitan nan zòn nan, m kase mayi, m rele nou, m ba nou ti boukan mayi. Èske e manti? Lontan se lakay la nou te konn boukannen mayi. M pa kwè si yon moun pral ban m bwa kale, nou menm. M ap ba nou ti lèt la, ban m mete nan dlo a pou nou, e pou nou ka bwè anvan nou rive. Men pa di paran nou si Jantiyòm. Pè a? O!